Yon gwo bonswa pou nou tout. Donk jodi a nou vin prezante w kèlke machin ke yo konsidere kòm machin ki pi chè nan mond lan. Donk nou genyen Maybach, machin sa se yon machin spòtiv de grand teknoloji. Machin sa li prezante an Almay a Bèlen an 2005 kòm youn nan machin ki pi chè nan mond lan. Donk machin sa li genyen 12 CV e vitès li se 351 kilomèt pa è. La nou genyen 777 Hypercar, donk se yon machin ki koute 7.6 milyon dola ameriken e li te pwojete pa yon antrepriz ki rele Dalala e machin sa yo te konsidere l kòm machin ki pi pwisan nan mond lan e ki pi chè. Donk machin sa li gen yon kapasite pou l atenn 370 kilomèt nan inèdtan. Donk e machin sa li gen 8 vav e yo konsidere machin sa kòm machin ki pi rapid nan mond lan. Donk poutan pwa machin sa se 2660 kilo e li genyen 7 mèt pwen 89 de longè. Donk machin sa li pa gwo gwo machin, men donk li son machin yo rele machin spòtif, donk machin sa ki pi rapid nan mond lan. Machin sa, motè li genyen 12 vav, donk li se yon turbo de 7000 HP. Donk vitès machin sa, li kapab kouri 351.45 kilomèt pa è. Donk de 0 a 100 kilomèt pa è, machin sa li kapab fè li nan 4.4 segond. Donk se yon machin ki pwisan anpil, donk yo konsidere l kòm youn nan machin ki pi chè nan mond lan. Donk kounye a nou gen Rolls Royce, donk se yon machin ki te envante pa 2 kòlèg, donk youn rele Rolls, lòt la rele Royce. Donk 2 nèg sa yo te met ansanm, yo fabrike yon machin kote yo te ba li non pa yo. Donk machin Rolls Royce la, donk se yon machin ki vann 8 milyon dola ameriken. E donk se machin mèt li rele Felipe Tito. Donk fò n di w byen machin sa yo se pa machin yo fabrike met la, donk yo fabrike yo sou kòmand. E donk machin sa li genyen 600 CV. Machin sa, donk anndan li, li gen yon konfò ki ekstraòdinè. Donk li genyen yon kwi ki ekstraòdinè. Donk anndan machin sa li genyen jiska kote pou mete parapli w an ka si lapli ta ap tonbe. Donk w ap gade byen, anndan machin nan, se kòm si m ta di w li plis ke anndan yon avyon. Donk tèlman teknoloji a li wot, donk machin nan yo fabrike l nan yon nivo se sèlman moun ki genyen plis lajan nan mond lan ki kapab posede l. Donk Cristiano Ronaldo, misye se youn nan nèg ki te posede yon Rolls Royce, pou n pa di w jiskaprezan li toujou gen Rolls Royce. Donk se yon machin e yo konsidere kòm youn nan machin ki pi chè nan mond lan e ki kapab atenn yon kantite kilomèt nan kèlke segond. Bugatti se la voiture noire. Donk se yon ipè machin, yon ipè voiture. Donk machin sa se yon mak fransèz. Donk machin sa yo te prezante l an 2019 nan salon de otomobil a Jenèv. Donk non machin nan li sinifi machin nwa. Bugatti, la voiture noire. Donk machin Bugatti a, donk se yon machin genyen Bugatti Centodieci, Bugatti Chiron Profile. Donk gen plizyè tip de Bugatti. Donk men pou n di w, fabrikan li evolye. Donk, de jou an jou, li kreye de Bugatti ki pi modèn ke sa k te genyen avan yo. Donk, nou kapab wè, e machin Bugatti a, li nan konfò li anndan l tankou deyò, se yon machin ki fèt avèk yon haute teknoloji. E machin sa yo, se machin ki vann pi chè nan mond lan. Donk, machin sa, li te fabrike pa Jean Bugatti e ki konsidere kòm fondatè, moun ki fonde mak sa ke yo rele Bugatti a. Donk, jan n te di l, gen plizyè tip de Bugatti, men Bugatti la voiture noire, donk se yon machin ki eksepsyonèl, donk ki depase pa nan nivo teknolojik tout tip de Bugatti, qu'il s'agit de Bugatti Centodieci, qu'il s'agit de Bugatti Chiron Profilé. Donk Bugatti la voiture noire, li depase tout machin sa yo. Donk, à savoir, se yon mak fransèz. Pagani Zonda HP Barchetta. Donk se youn nan machin, donk yo konsidere kòm youn nan machin ki pi chè nan mond lan. Donk li vann 17 milyon de dola ameriken. Donk se youn nan machin spòtiv e yo konsidere kòm machin ki pi chè. Donk machin sa yo, yo gen kapasite pou yo atenn 370 kilomèt pa è. Donk yo konsidere yo kòm machin ki pi rapid ke mond lan li kapab posede pou moman n ap pale la. Donk, fòm de machin sa yo, donk yo konsidere yo kòm avyon sur tè, paske se sèl yon avyon ki kapab atenn kantite kilomèt machin sa yo, yo kouri pandan inèdtan. E si videyo sa rive sou ou, pa bliye bay yon like, abòne avèk chanèl la pou kapab ankouraje nou chèche plis, pou n kapab toujou enfòme w. Mèsi.